Salut pèp ayisyen an, nenpòt kote ou ta va ye nan planèt la, e mwen ap di nou yon gwo bonjou oubyen bonswa, sa depan de lè ke ou pral koute anrejistreman sa. Donk, nan kòmantè ke nou pral fè anba anrejistreman an, e si nou ta bezwen konnen kiyès e mwen ye, donk mwen ap gen chans pou mwen kapab idantifye m pou nou. Mwen deside fè anrejistreman sa a, se pou mwen ka pote kèk detay ki soti de bòn sous sou deklarasyon ke mèsenè yo, mèsenè kolonbyen yo ki te asasine prezidan Jovenel Moïse lan, ta va fè e nan deklarasyon ke yo bay ajan FBI oubyen moun k ap fè envèstigasyon sou dosye a. Donk, gen nan mèsenè yo ki pale, yo di egzakteman kòman plan an te ye depi nan kòmansman jiska finisman. Yo eksplike kòman yo antre kay prezidan an, kòman yo te planifye tout bagay depi A a Z. Donk, gen anpil moun k ap fè videyo, gen yon pakèt enfòmasyon k ap soti, men tou genyen moun k ap mete koze sou Facebook oubyen YouTube, se jis pou yo kapab fè views, pou fè kòb. Men pafwa se pa enfòmasyon ke yo genyen vre. Oubyen pafwa se menm enfòmasyon yo n ap tande pasi pala, moun yo ap fè kopye kole. Donk, se pa travay mwen, e donk mwen pa fè bagay sa fasil. Donk se premyè fwa ke m deside e mete kèk bagay klè pou nou menm ki petèt pa jwenn detay yo jan yo ye a. Donk, gen yon jounal kolonbyen, e mwen pa bezwen di ki jounal, men ki bay deklarasyon 3 nan kolonbyen yo te fè, e yo te eksplike kòman asasina Jovenel la te pase depi nan kòmansman. Donk, gen yon sòlda kolonbyen ki rele Juan Carlos Yepes Clavijo. Men petèt nan videyo a, mwen pral, nan anrejistreman sa, nou pral plis tande m di Yepes. Ok? Donk, li te rive Ayiti le 6 jen. Donk, li rive Ayiti yon mwa avan yo te asasine Jovenel la, avèk 20 lòt kolonbyen yo. Donk, ankò, sa se deklarasyon ofisyèl ki soti de bòn sous, ki an espanyòl e ke m ap tradui pou nou la an kreyòl. Donk, nou va pasyan epi pran ti chèz pou nou tande tout bagay. Donk, selon Yepes, Yepes li menm ki ta va deside pou l kòmanse pale, pou l di sa k te pase. E li di konsa ke nòmalman yo ta va rive Ayiti pou te kapab bay Emmanuel Sanon sekirite. Se te bi a sa, selon sa yo te konnen. Men li di ta va sanble ke sa l konprann Emmanuel Sanon ta va vle vin prezidan peyi a. Sa se Yepes k ap pale. Li di konsa ke 3 jou avan yo te asasine prezidan an, yo te deja prè pou batay la. Donk, pou yo te ka poze aksyon an. Li menm di konsa ke yo te ba yo tout jilè pa bal, donk jilè pou yo pa pran bal. Yo te gentan pote jilè pou yo nan kay kote yo te ye a, ki se te yon mezon prive. Selon li menm, jilè sa yo te koulè nwa e yo te pote jilè yo pou yo nan yon bwat nwa nan yon vwati. Li di yo resevwa jilè sa yo nan 8 premye jou apre ke yo te rive Ayiti. Li di konsa ke nan premye jou yo ke yo te rive Ayiti yo, yo te mete yo e yo te separe yo an 2 gwoup. Yo te separe yo an 2 gwoup e yo te mete yo nan yon mezon prive e lòt gwoup la te nan yon otèl. Donk, se sa Yepes li menm, li ap fè konnen, l ap eksplike kòman tout bagay te pase. Wè, donk, Yepès li menm ki di konsa ke jan m di nou la a, yo te mete yo yon gwoup nan yon mezon prive, lòt gwoup la nan yon otèl. Li eksplike ke yo te konn antrene toutan pandan yo te kote yo te mete yo a. Li di pandan tout tan yo te ap enfòme yo ke asistans yo oubyen èd ke yo pral pote an, se te pou kapab ede yo kaptire yon moun ki enpòtan nan politik nan peyi a. Li di konsa ke moun ki te konn ba yo lòd chak jou, se te sèjan ki rele Doubelney Capadol. Donk, m ap raple nou ke sèjan sa li menm, li mouri, li se yonn nan 3 Kolonbyen ki mouri nan afwontman ke yo te genyen avèk polis yo Ayiti. Yepès fè konnen ke 72 zè de tan avan yo asasine prezidan an, yo te deja prè e yo te mete yo nan yon kay ki twouve l pa lwen kay prezidansyèl la, yon kay ki te nan yon montay. E selon Yepès, pandan yo te nan kay sa a ki nan montay la, yo te kòmanse pote zam pou yo, pou yo te ka fè travay la. Li ta va fè konprann ke nan premye jou an, zam ke yo te pote pou yo an pa te sifi. Epi Capadol li menm ki te an tèt, te di non, travay la p ap ka fèt paske zam yo pa ase. Donk li te eksplike, pa egzanp, si gen 20 moun ki pral fè operasyon an, epi 7 nan yo ta va gen zam, lòt yo pa gen zam, donk yo p ap ka al fè yon travay avèk yon seri de moun ki pa gen zam. Li ta fè konprann ke nan dezyèm jou a, yo pote yon lòt kantite zam pou yo, men ki pa te sifi, epi Capadol te ripòste ankò, li te di non. Jiskaske apre yo te vin pote zam ki sifi pou yo. Yo te mande Yepès, men zam sa yo, ki tip de zam ke yo ye? Li te di gen zam, gen manch kout, gen manch long, gen zam de chas. Li di konsa ke anpil nan zam sa yo, yo te oblije retounen yo, paske gen nan yo ki pa te bon. Yo te mande l ki kote zam sa yo soti, e li ta va di li pa konnen. Men sè ke l ta va bay non yon Ayisyen. Ayisyen sa gen yon sinon ki se Bayo oubyen Bayonn, selon sa Yepès li menm li ta va di. E li konfime ke zam sa yo ta va koute antre 4000 a 7000 dola ameriken pou chak zam sa yo, selon Yepès. Yepès ta va di yo ke te genyen yon moun nan kay prezidansyèl la menm, donk nan mezon prezidan an, ki ta va la pou ba yo enfòmasyon sou kòman yo dwe fè operasyon an nan mezon prezidansyèl la. Sa vle di, moun nan ba yo detay, sa yo konn di an Ayiti, yon ti sousou, yon moun ki andan menm, k ap trayi prezidan ak tout fanmiy li. E Yepès ta va di, li ta va konprann ke moun sa a ta va sanble se yon moun ki nan kò sekirite prezidansyèl la. E li di sa paske si moun nan andan kay la, donk se si, selon li menm, sa ta va yon USGPN. Epi Yepès ta va konnen, donk sa te fè yo yon ti jan pi kalm, pi trankil, paske si gen yon moun andan kay la k ap ede yo planifye bagay yo, yo ta va santi yo pi byen toujou, yo santi yo pi koul. Men, yo di gen yon enfòmasyon Yepès ta va bay ki plen moun avèk dout. Li ta va di, nan jou ke yo ta pral asasine prezidan an, lè yo te prè, pandan yo t ap moute machin nan, te gen yon gwoup polisye ayisyen ki ta va monte machin nan, machin yo ansanm avèk yo. Donk, li pa di konbyen non, li di men gen kèk polisye ayisyen ki ta va monte nan machin ke yo te genyen pou yo al fè asasina a. Pi devan nan menm konvèsasyon sa a, ke m ap tradui pou nou la a, Yepès ta va mansyone, se te 3 ajan polisye ayisyen ki ta va avèk yo, e sa te vin pèmèt ke yo pi trankil, Paske bagay la ta va parèt kòm yon ak legal ke yo pral fè. Paske si ka gen polisye la a, e donk yo pa te gen kè sote pou sa. Men selon Yepès, li di, aparamman, se lòd pou yo te kaptire prezidan an pa t janm egziste. Travay la, se te asasine l. Donk, yo pa te janm vrèman gen yon lòd pou te kaptire l. Se te asasine ke yo ta pral asasine l, se te plan sa. Selon Yepès, li di yo te separe yo an 6 gwoup, paske yo te gen 6 machin disponib pou yo te ka komèt ak sa. Li di konsa ke premye gwoup la, se te li menm ki te gen 3 polisye ayisyen ladan, avèk yon sòlda ki rele John Jairo Ramirez Gomez avèk Manuel Antonio Grosso. Donk, yon total de 5 moun ki te nan machin sa, 2 kolonbyen avèk 3 polisye ayisyen. Li ta va fè konnen gwoup sa, travay yo se te pou te kapab gen kontwòl e sekirite prezidansyèl ke yo ta va rankontre sou wout yo. Donk, pandan yo ta prale, te gen yon premye gwoup e sekirite prezidansyèl, oubyen USGPN, e ke yo te kwaze, ebyen yo te gen kontwòl e gwoup sa a, yo te minote yo, epi yo te mete yo dèyè machin yo. Epi travay la ta pral kontinye pou dezyèm gwoup ke yo ta va jwenn nan, pou ta va fè menm bagay la, se te gen kontwòl yo, minote yo, epi mete dèyè machin yo. Donk, selon Yepès, se te yon fason pou rès yo te kapab gen wout lib pou yo te kapab rive nan mezon prezidansyèl la san difikilte. Yepès di konsa nan dezyèm machin nan, te genyen militè Mauricio Javier Romero, te gen Mario Palacios, te gen Victor Albero Pineda, epi te gen Naisel Franco. Donk, moun sa yo te twouve yo nan dezyèm machin nan, epi nan twazyèm machin nan, ta va genyen Solange, James Solange, ki se yon Ayisyen Ameriken, epi ta va gen Joseph Vincent, avèk kapitèn Helman Alejandro Rivera, plis sèjan Dubelney Capadol. Moun sa yo te nan twazyèm machin nan. Selon Yepès, de machin sa yo te gen kòm travay pou yo te antre nan espas kay prezidan. Donk, se te travay yo sa, antre anndan kote kay la ye a. Epi yo menm yo ta pral bay avi nan megafòn pou di kiyès yo ye, pou prezante yo kòm ajan DEA. Epi, si yo ta va mande yo èske yo gen lòd pou arete prezidan an, yo t ap montre papye sa a, si sa ta va nesesè, epi donk pou yo te ka antre nan pòt prensipal la. Donk, se te travay de pikòp sa yo. Donk, nan katriyèm machin nan oubyen pikòp la, ta va gen militè Heinel Alberto, Francisco Eladio, Alejandro Giraldo, avèk Gelsain Mendy Velso. Epi nan senkyèm nan, ta va genyen Carlos Giovanni avèk Edwin Enrique, Enalbert Vargas, John Jairo Suarez. Donk, se te katriyèm avèk senkyèm machin nan. Selon li menm, moun sa yo te an chaj pou yo te kapab gen kontwòl espas ki anfas kay prezidan an. Epi dènye machin nan ki te gen Angel Mario ladan avèk Soldado Neil Duran Caceres, John Hadel Andela, Miguel Guillermo e Alex Miguel, yo te gen pou responsabilite pou kontwole espas dèyè kay prezidan an. Donk, andan gen kontwòl, devan gen kontwòl, dèyè a gen kontwòl. Se te tout sa ki te planifye pou 6 machin sa yo te kapab fè, oubyen pou chak gwoup nan machin sa yo te gen travay pa yo. Li ta va fè konprann gen yon sèjan ki rele Yalse, travay li se te antre nan kay, antre jis kote prezidan ye a, epi gen kontwòl e kamera, tout bagay ki andan ki pou anrejistre sa k ap fèt. Donk sèjan sa a, li te gen travay li, se te ale la gen kontwòl jan de bagay sa yo. Jounal sa ki bay enfòmasyon an ta va fè konprann ke, selon sous ofisyèl, yo ta va fè yo konprann ke Yepes e li menm, ansanm avèk Capadol, Mauricio Romero, Victor Albero, Mario Palacios e Naisel Franco, yo tout devwa yo se ta va antre andan kay prezidan an. Men Yepes li menm, li ta va demanti enfòmasyon sa a. Donk li ta va fè konprann ke se pa vre, ke li menm se travay li pa te pou antre nan kay prezidan an avèk lòt moun yo. E selon enfòmasyon ke sòlda a kontinye bay, li ta va fè konprann ke yo te kòmanse fè travay la, yo te sòti nan montay la kote yo te ye nan kay la a 1 è di maten. Donk se te a 1 è di maten ke yo te deplase nan kay kote yo te ye ki te twouve l tou pre nan zòn kay prezidansyèl la. E yo te deplase nan lè sa pou te al fè travay la. Donk yo ta va mande Yepes e sa ki te pase lè yo te rive e nan lye kote yo ta pral komèt krim nan. Ebyen Yepes ta va fè konprann ke e jan yo te planifye a vrèman, e kamyonèt ki te oubyen pikòp ki te an chaj pou te e gen kontwòl e sekirite USGPN yo, yo ta va fè l jan yo te planifye a. Yo te parèt nan yon premye pòs, epi yo te gen kontwòl USGPN yo, yo te minote yo, mete yo dèyè machin yo, epi apre yo te kontinye nan dezyèm pòs la, yo te fè menm bagay la tou a dezyèm gwoup USGPN ke yo te rankontre yo, ebyen yo te gen kontwòl yo, yo te minote yo. Epi l ta va fè konprann ke jiska moman sa a, pa te janm gen yon tir ki te fèt. Sòlda a ta va fè konprann ke, donk, yo te antre nan kay prezidan an, yo te pase nan pòt prensipal la ki te louvri. Selon li menm, se pa paske pòt la te ouvri byen gran, men li pa te gen, li pa te lòk, pòt la pa te lòk, ou te jis bezwen fè yon ti pouse l tou piti, epi li te ouvri. Donk se la yo te pase. Epi li di nòmalman e James Solange avèk Joseph Vincent, yo te desann pikòp la avèk yon megafòn nan men yo, yo t ap pale an kreyòl, men li di sèl sa l te tande, li te tande ke yo di ke yo se DEA ke yo ye. Donk se ajan DEA. Donk aprè mesye sa yo te fin idantifye yo kòm ajan DEA, lè yo te antre, li di ke l te tande bal ki te tire andan kay prezidansyèl la, epi limyè te tenyen oubyen etenn. Yo te kesyone Yepes, èske se yon premye bal ki te tire oubyen konbyen bal ki te tire, li te di ke li pa konnen egzakteman. Epi Yepes ta va di donk, lè yo te tande bal sa yo ki t ap chante andan an, donk sa te kreye yon dezòd nan mitan yo, e yo t ap chèche wè kòman yo kapab pwoteje tèt yo. E sòlda ta va fè konprann ke operasyon an ta va dire 28 minit nan kay prezidan an. Li di ke aprè tan sa a, yo te tande yon vwa ki te mande pou moun ki an chaj e pou gen kontwòl e kontwòl aparèy e ki la pou anrejistre sa k ap pase andan kay prezidansyèl la, yo te mande moun sa pou li antre. Epi nan menm moman sa a, e sèjan ki rele Gyalse a, li menm li te antre. Donk lè sèjan antre, Romero, ki se kòmando ki te an chaj e ki se sòlda ki te an chaj pou gen kontwòl aparèy ki la pou anrejistre andan prezidan an, Romero ta va remèt Gyalse aparèy sa yo, plis yon lòt malèt ki te lou. Epi l te di ale ansanm avèk yo nan yon machin blan. Li te di ale avèk bagay sa yo nan yon machin blan. Epi sòlda ta va di, lè yo te vin mande yo pou te kapab sòti kite espas kay prezidansyèl la, ebyen machin yo, se sèlman moun ki t ap kondwi machin yo ki te deplase nan machin yo. Apre sa, yo menm yo tout, yo te kòmanse fè pakou a apye, selon sa sòlda a li menm l ap rakonte. Donk, li ta va fè konnen ke yo menm, selon planifikasyon ki te fèt, travay yo se te pou yo te kapab ale jis nan kay, jis nan palè prezidansyèl la, epi se la ta va fè konprann ke yo pral jwenn pwoteksyon. Men sòlda ta va fè konprann ke pandan yo nan wout yo ta prale, yo te rankontre yon premye gwoup polisye, men yo te rive e pase sou gwoup polisye sa yo, yo te gen kontwòl gwoup polisye sa yo san pwoblèm. Men sa ki pi etranj pou sòlda a, pi devan lè yo te nan wout prensipal la, yo te etone lè yo te wè yo te rive nan yon anbiskad e kote ke yo pa te gen lòt chwa, yo pa wè kòman yo ta pral sove la a. Donk, yo te oblije divize tèt yo an plizyè gwoup. Donk, yo te pran kèk montay pou yo. Li di te gen youn nan gwoup yo ki te gen yon sòlda ki te an chaj li. Donk, e sòlda sa a ki ta va an chaj gwoup la, se ta va kapitèn Rivera, e ki ta va yon bagay trè ra ki te pase selon sòlda k ap eksplike an. Donk, kapitèn nan ta va di yo ke yo jwenn refij nan anbasad Taywann nan, epi donk yo te deside antre nan anbasad Taywann. Men, selon sòlda a, lè yo te rive nan anbiskad polisye yo, yo te kòmanse doute sou vi yo, yo te di mezanmi, yo pral tiye nou, nou p ap ka fè anyen, gade kote nou vin mete tèt nou la a. Donk yo pa te wè kòman yo ta pral chape poul yo. E yo te menm etone paske yo te wè pèp la te trankil e yo pa te tiye yo menm kote a.